Di m non papa, sa cho menm. Epi ou konnen nèg la, nèg poze, nèg ap met may nan peyi a, menn. Kòman nou lage baz la konsa mesye? Ah monchè, e pa lage baz non. Fè yon nèg kontwole karantèn nan tou wi, karantèn nan pa dous non baz. Karantèn nan pa ka fè nou lage yon baz mesye, oh. Ah, ok, a vle di, lè ke lapolis pran w w al peye yon bidim kòb, a vle di baz la ka ede w. E gen nèg ou deja wè nèg yo se sèl fanm yo bay valè. Bon, an palan de sa, ou pa wè Junior nou pa janm wè l depi misye fin gen 2 fanm. E 2 fanm misye gen wi baz. Bon, nèg la pa menm bon gason menm ye. Pou nèg la gen 2 bèl fanm konsa, an nou bat nou jete misye non men. Baz, nan moman sa fanm pa renmen gason pou bo gason non. Se sa w ka jere a. Misye bay kòb, misye sèvi baz. E nèg lèd sa yo konsa yo ye menn. Yo toujou konsi ap flann ak kòb menn. Bon m di w, nèg la deja konnen li pa bo gason deja. Depi fanm nan di, cheri, anpi ou deja wè li deja tonbe an retou. Ou konprann sa m di w? Se 2 fanm l ap kondi, men mwen m bezwen yon sèl m pa ka trape. M pa konn depi kilè non misye m tonbe sou misye menn. Ah monchè, misye bay pwoblèm wi baz. Men, yon sèl bagay, e fanm yo fè m wè m si m ka tonbe avan misye kanmenm. M konnen nou pral di m kraze baz, paske m pa ka bezwen yonn baz. Voye m, voye m sou baz. Misye, mwen konnen li men. Se tankou li wè fanm sa la, li konnen w ap pale avè l. Men misye fini, misye fini men. Yo, sa k cho, sa k cho, men. Ou pa ka lage yon baz konsa, monchè, bon. Sa k pase, menm? Jere w la, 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 jere w la. M gen bagay m ap jere. M gen bagay m ap jere. Misye rete, misye ret la, men. Yo, m gen bagay m ap jere. Karantèn nan pa ka fè w lage yon baz konsa, non. E pa karantèn nan, monchè. Ou konnen m gen de ti fanm m ap jere, monchè. Yo, ak de fanm sa, w ap gen pwoblèm, wi, papa. Yo. M bezwen yonn, m pa ka jwenn, ou menm ou gen de. Non, jèn jan pou mete monchè, m pa ka di sa monchè. Pa pa jèn jan monchè, ou konnen nèg bon. Mesye, m pa ba w manti mesye, dèfwa m ap panse a bagay fanm sa mesye, de fanm yon sèl kou mesye. Ban m di w yon bagay. Bon, menm mwen, menm lè ke m pa di, m pa ka di tèt mwen m jèn jan, men m fè efò kanmenm. Bon, m bezwen yonn m pa ka trape, anpi m gen de. Kòman w jere de fanm sa yo menm? Ban m di nou byen mesye, men sa k pase. De fanm sa yo m gen la. Fanm sa yo renmen m amò mesye. M pa wè kòman m pral fè kite youn pou lòt, m pa wè kòman m ka fè sa boo. Tande, ban m di w yon bagay tou. E lè w ap marye a, kòman w ap marye? Talè, talè. A men pwoblèm nan sa wi, sa m pral di la, paske nèg ap antre nan laj, ou pa ka mennen bezi, men nan e poligami li rele frè, ou ka arete w nenpòt ki moman. Si youn denonse w la nan peyi etranje frè, y ap ba w prizon tout bagay wi menn. Men sa k pase. Bon, Loudi renmen m anpil mesye. Fanm sa lè w tande m rive lakay li pa konn kote pou l mete m. Bon, lòt la rele Jenny ankò menn. Fanm sa bòdè. Ban m ba w bagay, ban m ba w yon plan. Ban m ba w yon plan. Ou pa ka wè fanm renmen w. Fanm renmen pou sa w posede, pou sa w ap ba l la. Paske m konnen se yon bay ben w ye. Pa di m se kòb w ap vide sou medam yo ki fè renmen w konsa non. Mesye, an mete pou yon fanm mesye. Fò w ba l kòb. A, e pa fò w ba l kòb menm, men fò w bay nou mezi papa. Mesye, a tou se kwa mesye chèche yon solisyon mwen menm e youn bezwen. E tou lè de renmen m. sa k fè m mal la ankò, m pa konn si pou m kite Loudi, m pa konn si pou m kite Jenny. Kèt, mesye, ba yo bèl lanmou, papa, w ap byen mennen. Pou w wè si se pa enterè w yo renmen, w ap mete w nan fwa sa. Paske gen fanm ki renmen w se pou ba l kòb oubyen yo wè w fre, yo wè w bo ti gason, yo wè w gen machin bay sa w ap woule. W ap mete w nan fason, mete w malad. Ay lakay sa, ou te gen pwojè ansanm avè l pou te ka pote yon kòb ba li, di cheri bon ou konnen m pa gen yon goud jodi a, m pa konn sa k pase m, konprann, m pa gen yon goud jodi a m te ka jere w, pou wè kòman l ap regade w. Konprann, sa k gade w byen an. Sa misye di a yon bon ide ye vre wi. Mesye se pou sa, se pou sa m pa pran. M pa konnen si n gon lòt ide pa brase l. E pa vre non nèg, pase ban m di w. Mesye ou konn sa m pral fè talè? Ou konn sa m pral fè? M pral di nou mesye, m pral pase yon plan avè nou. Men sa m pral fè. Mesye, m pral pran pòz m bwè kleren. M sou. M pral bwè kleren, m sou, m sou. Mesye, nou chak ap ki pou m bò pwèt mwen. Lè m rive devan baryè a, nou chak ap ki pou m bò pwèt mwen. N ap pral devan baryè kay Loudi an. N ap di Loudi konsa. Nou jwenn mwen atè a pou l atè, m bwè kleren m sou. Men mwen m pote ba li pou n wè kòman l ap reyaji. Apre sa, mesye, n ap tounen n pral devan baryè kay Jenny. Lè n rive n ap fè menm aksyon an, mesye. Sa n panse? Ah men sa bon wi men. E la pou wè si moun nan renmen w vre. Si renmen w tout bon vre. Pase gen fanm baz se lè w o pye yi renmen w wi. Depi w, a mesye la sitou konnen bagay kaka kleren fanm medam sa yo pa renmen bagay kaka kleren. Medam yo plis fokis de afè levanjil yo tou. Yo pa renmen. E m di yo m pa konn bwè kleren. E lè vin dekouvri m bwè kleren, yo ka aji mal. Ou konprann non? Si tou lè de aji mal tou, m ap flush tou lè de yo frè. M chèche yon lòt fanm, gen fanm menn. E aksyon sa pou mennen vre wi menn. Se sa n ap fè, pa gen pwoblèm. Se sa n ap fè. Ann nou met cho nou. Mwen m pa nou. Ann ale, ann ale. Non, ey, ey, ey. Non, non papa. Ba yo gen reyaksyon nan yo papa. Fò w jere m. M pa nan kaka. Non, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm monchè. M pa gen pwoblèm. Bon, e blòd ou ye monchè. Blòd, blòd, mesye ann ale. E pa blòd non, fò w jere m wi frè m. Pase ba yo gwo dosye. E madanm mwen mesye. Ebyen leve tèt ou menn, e gason ou ye papa. E madanm ap bwè. Se pa la ou te di menn. Men nimewo a. Bonswa madam. Bonswa. Ou pa konn ki madam Junior la? Non. Bon, men se la ke li di m mennen l. Ebyen twonpe, e pa la. Sa vle di ou pa konèt vizaj sa? Non, m pa rekonèt mesye. Kouman ou figi konsa? Di non, m pa rekonèt li. Paske l sou a ou pa rekonèt li? Di m pa rekonèt li mesye. Antre, antre, antre. E pa la w di a? Leve tèt ou pou gade kay la. Ki kote? Sa vle di ou pa rekonèt vizaj sa? Non, m pa rekonèt li. E nou menm sa nou pral fè avè nou menm? Mete nou deyò bann kaka klere, mete nou deyò, mete nou deyò lakay mwen. An nou, an nou la. Nan sot vale kleren epi e di se lakay mwen pou yo mennen. Fè m nève la wi. Ou wè reyaksyon mwen la? Mesye m sezi wi. Ou wè reyaksyon mwen se kòman l pouse nou? Yo, ou wè jan ou fè m kontan papa. Kòb la ap moute wi frè m. Mesye, mesye an espwa ke fò n mennen m ka lòt demwazèl la. Nou pa ka, si n pa mennen m ka lòt demwazèl la, kòman m ap fè konnen kiyès? E kòb mwen m ap fè, ann ale men, ann ale, ann ale. Lè w gen lòt la choute w menm jan tou, m pa konnen. Mesye. Sèlman, w ap fè konnen sa se de li ye. Ann ale, ann ale. E, nèg, nou vle pou nou pote w la. E pa depi la pou nou pote w non frè. madam. Bonswa, wi. Ou se madam Junior? Wi, se mwen. Sa ap tonbe, l ap tonbe. Talè. Sa Junior gen la a? Si nou jwenn misye kouche nan lari a la. Tèt chaje. Sa l gen la a? Misye kote l kouche la nan lari a la, nou oblije nou pran misye. Nou pran l nou mennen l vil la. Ou santi kleren tou. E pa nan mayo sa ou te soti? Genlè bwè misye t ap bwè nan lari a la, mwen pa konnen. Te wè pil boutèy devan misye. Pa di m se ou k fè kèk pwoblèm, kèk bagay non. Non, m pa fè l anyen. Bon, madam Junior, pran ti bagay vante l pou wè paske li vrèman cho. Se vrèman cho la wi. Junior, leve non, di m sa w genyen. Bon, nou fè sa nou te ka fè, bon, si nou pa t vin, misye te ka mouri nan lari a, paske misye ap lage tèt li nan lari a, machin ap pase devan. Nou benyen l, nou chanje mayo sou li, bon, toujou menm jan, m pa wè solisyon, sa vle di, m mande l kiyès, ki kote m ka mennen l, li ban m direksyon, m jis mennen l vini. Junior, di mwen sa w genyen. Depi maten m ap bwè, m ap bwè. M poko ka kwè nou non. Ou di se pa nou menm ki fè l kèk bagay. M pa ta mennen l vini. Kot boutèy? M pa ta mennen l vini. Misye vomi, misye vomi pipi sou li, m fè tout chanjman sou li. M pa t konn si se la li te soti, fò w gade abiman sa k sou li a, e pa yo te sou li, yon moun pa te ka pou latè pou te vini pwòp konsa. M pa ka kwè bagay sa non. Non, sa vle di si moun nan konn bwè, moun nan sipoze bwè nan yon mezi oubyen l ap vin lakay li, l ap bwè, men an afè de bwè, bagay sa, sa se bagay san savè men. M ap vomi. W ap vomi? Pran yon bagay pou li non, baby. Paske misye sal machin mwen la deyò a la wi. M pa ka konprann bagay sa. W ap vomi toujou baz? Desou, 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 desou. Junior chita pou di m sa w genyen non. Chita pou pale avè m. Sa w genyen? M ap bwè kleren. Sa w genyen ki fè w bwè kleren konsa menm? Ou vle dlo? Se pa gen anyen nan vant li, men sa genlè sèl dlo kleren an wi. Atis, devan non. Yo men gason ye men, met gason sou ou papa. Ou pa ka lakay ou ye men, lakay ou ye. Ki pwoblèm ou genyen menm men non men. Se konsa pran fòs ou. Ansanm avèk nou te sòti silvouplè? Non, se pandan ke m avèk patnè sa m pase chèche l. Oh. Sa w gen la Junior? Bon, ou ka konprann. Cheri. Poukisa w rete kè m konsa? M di yo cheri, se yon jou pou mwen avè w. M pa t janm konnen si w te renmen m. Sa vle di tout tan nou gen ansanm se konsa pou te vin wè si m te renmen w? M egrèt a mò poukisa m te gen 2 fi. Se jodi a m idantifye se ou k madanm pa m nan. Mesye, jodi a se Bay trezò a non. Aplodi, aplodise, aplodise, aplodise. Talè, talè, m poko kwè. Aplodise, aplodise. Si se nou menm ki t ap ba w konsèy, ou pa t ap janm kwè. Aplodi, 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 aplodi. M poko kwè. Aplodi, aplodi, aplodi. Kòman w kenbe bagay sa la? Poze, kite l antre, kite l antre. E antre a ki enpòtan. Jodi a se yon gran jou cheri. Respè, respè, respè. Ou konprann? Aplodi, aplodi, aplodi. Si se nou menm ki t ap ba w moun nan, si se nou menm ki t ap ba w konsèy, ou pa t ap janm kwè. Sa vle di sa kounye a ou kwè. Mesye, w ap remèsye nou pou fòs ak kouraj nou. Mesye, m pa konn si m te lou, men nou te poze. Vrèman sa ka vrèman sa ka Yo, Respè, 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 respè. M pa ka konprann yo. Kote w jwenn yo? Mesye, fòk m madanm mwen menm, mesye, m te di nou sa. Mwen se fòm al gade pou mwen. Se fanm vi w la sa, tande baz. Wè sa m di w la? Sa vle di fanm nan avè w, ni lè ke ou genyen, ni lè ke ou pa genyen, sa se vrèman fanm. Ki nan move tan, ki nan move tan. Ou gentan wè mesye w te endikape, sa e madanm ou an sa. Mwen renmen sa. Mwen klere madanm mwen pou mwen. Pa mwen klere madanm mwen pou mwen. Antoulèka, w santi kleren vre wi. Non, respè, respè. Felisitasyon, felisitasyon. E sa pou fanm mesye, sa pou fanm. Yon fanm seryez. Atan Junior, pou sa pou te fè l menm? Ou pa ka, moun nan dwe travay pou sa. Ou pa ka pran bag ou al foure nan dwèt yon moun, yon bag. Men si nou konnen, nou konnen kisa bag sa vo. Di se kwa misye, m di nou mèsi anpil. Ya, respè. Ok, bon. M di nou mèsi anpil, mesye. Kiyès k ap parenn nan? Di w mèsi anpil, m love nou. Junior, ki moun ki parenn nan nan de a la? Nou pa ale la. Kote se yo k ap chwazi. Yo k ap chwazi. Bon, si misye parenn, mwen m chofè. Oh, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Respè, respè. Eben, ale, kite nou la. Ale, nou la. Ale, mesye. Mesye, n ap pale. Ok, bèl madanm Junior. Mesye prale deja, n ap fè m prale. Ale, n ap fè nou. Junior, vini. Cheri, pa gen bòs ou te renmen m konsa non. E junior konsa pou te fè l menm? Monchè, fò travay pou sa. M pa te ka nèg. Bon, dat m avè w. Wi, men ou pa t janm pwouve m, m pa t janm konnen. Sa vle di, ou konnen, sa te ka rive se paspò m gen kòb, m ap travay. Kounye a w lè ti foto kounye w l ap fè stepidi. Non, m gentan m kite l. Ou gentan kite l deja? M kite l. Paske nèg yo vle, mwen dakò. Serye? Ou se kwa cheri a, m kontan anpil. Ou pa vin di m ou kite l epi tou manti non. Oh baby, m santi m pa t janm panse se ou k te sa. E menm jan m fè pou li cheri a, kout pye fout mwen mete m deyò lakay li. Serye? E Bondye k fè sa, m tèlman priye pou sa tou. Ah, se kwa chouchou? Ooh, mèsi Jezi, mèsi anpil.